Misye pandan bòs jwe l ap jwe papa. Kounya la mwen menm lè misye fè m bagay sa m di misye m ap kòmanse mete pawòl yo nan lari m pap kenbe pawòl yo. Oh! Misye blaze m papa m di misye wè la, m pral kòmanse lage pawòl yo wi menn. Talè lè m rive. An m di w yon bagay. E bon bagay w ap di m nan la? Jwe, wè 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 mwen m ap gad la. Ban m tande se m. Talè, mwen m konnen, tande, tande byen frè. M konnen w se yon nèg, depi w wè manje, ou kòmanse ap depale. Piga e si bagay sa w wè nan men la, ou gentan ap depale. Ou byen trip sou mwen. Ti chouko sa ka fè m depale. Non, mwen tande nèg mwen byen, yo pale m de ou. Jwe, e bagay serye m ap pale mwen. M pa ka pran bagay sa yo pou blag menn. Misye ap rive madan bòs la rèd la. E atè m kòmanse m bezwen met bòs la sou men la. M poko wè kijan. Zanmi, ou wè pawòl sa m p ap pran nan men w. On nèg tankou w pa ka di m nèg pral voye w al dèyè fanm. Pa gen pwoblèm papa. Ale, ale. Pran kòm ou pa ban mwen. Ou twò jouda tande bòs. Ou pa ban mwen, ou pa fè bagay pou yon fon kwa la. Y ap bat mwen. Jamè, oh. Bon, m pa benyen fon nan men w papa. Y ap bat mwen. Wi. Lestomak ou twò glise. Oh, e ou menm? Ebyen, ap di w li la. E ou menm? Al misye. Kèt. M kon lè m sispèk yon bagay konsa. De wè madan Dye avèk yon patnè. Pou se bagay serye misye ap pale la menm. Menm ke w wè yo konsa, yo konn gen bon enfòmasyon nan men paske yo mache, yo wè. Men antoulèka fò m met kèt, fò m met je sou men men misye dwe konn ba yo, misye pa ka. Se nèg mwen li ye monchè oh. Antoulèka, m ap kite bagay sa yo vini sou mwen la menm. Madan J. W ap gra mwen m ap mèg. Pa vre. Ah, cheri. Pye m mare la. Sa k pase? Jodi a la gen yon bagay m tèlman bezwen la, men m pa santi m ka sot deyò a la. E si te gen moun la ki t ap travay, bon, m t ap gentan voye l. E bon, cheri, kilè menm moun k ap vin travay nan kay la la ap vini la? Paske si l te gentan la, m bezwen moun m voye, m t ap byen jwenn li pou m voye. Ou gen rezon vre wi cheri, men moun nan pa lontan vini non. M panse l ap vini nan semèn sa, l ap vini kanmenm. E vre? Semèn nan? Cheri, m pa ka kache di w sa. Gen anpil moun k ap chèche travay sa w wè la. Espesyalman m gen yon eleman k rele 3 siyad. Jwè a misye e pa de cho l ap mete m. Se mwen ki te jis di misye, mwen menm m pa òganize sa ankò, se madanm mwen m kite pou fè sa. Sa vle di fò w degaje w pou fè sa m bon fè a. Pa enkyete w cheri. Pa enkyete m? Wi. Cheri, sonje m te mande w ki jan de moun k ap vin travay la. Ou te di m se yon bon moun ke l ye. Wi. E sa vle di m pa ta renmen pou nou vin jwenn pwoblèm avè l nan kay la, oke? Mwen m pa kwè sa ap fèt non paske matant mwen te di m li se yon bon moun. Epitou, matant mwen p ap ba nou nenpòt moun tou mete anndan. Se vre? Wi. Oke, pa gen pwoblèm. Oke. Mesye, m ap jis al pran yon ti lè deyò a la, tande. Men dakò, n ap tann pandan semèn nan ki jou l ap vini. Enben oke, bebe. Dakò. Enben, kontinye gad tele. Dakò. Kèt mesye, dat Cliffny ke m chita la. Bon, mesye rele li kote. Alo Cliff. Cheri a. Oh, kote w ye la? Mwen lakay mwen. Oh, dat ou mete m chita la? E ou toujou menm kote a? Wi, m ap tann ou. Ok, wi, m ap vin kote w. Ok, fè rapid. Gen lè mwen te ere m ta wè bagay sa. E nan fim m konn wè bagay sa yo mwen menm. Si m te konn kiyès k ap vin travay nan kay sa, e pa konsa nou t ap cho pou moun vini, kilè cheri, kilè moun ap vini, kilè moun ap vini. E tout bagay m konnen menm nan. Li chita la tout jounen se afè travay li sèlman m konnen. Pa menm yon jou l ta di m ann fè yon ti sòti, mete m fè fanm kay. M pral wè sa m pral, kòman jwèt la pral jwe nan men m. Sa l te panse la? Lajan sèlman pa sifi. Ou chita la lajan men ou pa menm al defoule w menm yon fwa menm epi w di w gen madanm, lè m vini cheri, cheri. Woy. Bonswa. Oh, bonswa Cliff. Kòman ou ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm wi, a m pa wè w di doulè. M la, bon dat ou mete m chita la? Non, m te yon ti jan okipe epi m bliye sa tou cheri. M tande. Sa k ap fèt la? Nou la, n poze. Se pa depi avan yè a n te fin pale epi m pa janm wè w ankò. Ah, ou konnen, manke tan. M ta pral kote w, m pa ale, m oblije rele w pito paske. Sa k pase menm? Gen yon bagay pou mwen? Wi, m gen kèk ti bagay pou m di w. Apwopo de kisa? Oh. Ou pa gentan wè de kiyès m ap pale w? Non, m pa vrèman fò nan devinèt non. Oh, an palan de Akim wi. Akim? M te gentan konnen li pa t ap lòt ke Akim non. Sa k fè w di sa? Bon, e m panse paske depi w wè avè m se toujou Akim, Akim chak jou. Se sa k fè m di sa. Bon, se zanmi w li ye. M pa wè rezon si m bezwen kèk enfòmasyon de li pou m pa ka mande w li. Sa pa fè w plezi? Non, m pa di sa. Men sa k pase menm, sa k genyen, pale avè m. Bon, sa m t ap di w kòmsi m te kòmsi angaje kèk moun. Pa kèk moun non, yon moun kòmsi ki te tante Akim. Pou m wè kòmsi tout sa w te konn ap di m yo, di m de li yo si se vre. Ok, e yon moun ou di m, but yon fi oubyen yon gason? Ki bagay gason sa w ap pale la? Yon fi! Waw! Yon fi? Wi. Ou serye ou wè m? Ou wè m? Oh oh. Bon m devan m nan ap mande si m wè w. Non, la m wè w ou kòmanse vrèman egzajere. Kòman sa egzajere? Non, Se kòmsi ou kòmanse depase lè bòn. Paske, èske pafwa ou pa konn rete epi ou anwo epi ou panse se anba ou ye? Non. Wi. Èske pafwa tou ou pa manje epi ou panse ke se byen w ap byen? Non, poukisa w di sa? Non, la, tèt ou kòmanse pati menm. Paske m ap pale w de Akim, tèt ou kòmanse pati an? Dènye fwa nou te pale, m te di w sa deja. M te di w ke ki tip de moun misye ye. La ou poze menm kesyon ankò, se menm bagay la ankò. Bon, m byen di w wi, m angaje yon moun pou m ka wè reyalite. Kisa w ap chèche menm? Kisa w ap chèche? Bon, m bezwen konn kijan de moun li ye. M pa t di w deja? Ou di m men m gen dwa. Donk ou pa kwè nan pawòl mwen? E pa pa kwè. M gen dwa bezwen konn plis enfòmasyon de li. Donk ou bezwen konn si se yon bon moun li ye? Wi. W ap chèche yon bon moun? Wi, m byen kwè. Souvan fwa, bon moun yo konn devan nou an, avèk nou chak jou epi nou ap chèche yon lòt moun yon lòt kote. Poutan bon moun nan la avè nou chak jou, n ap viv avè l. Vrèman? Alèz. Serye? E sa k di w moun ki avè w la se bon moun? Jan m di w la, e talè, eskize m. E bòs la fon fresko mwen la. M poko genyen non menn. Ah enben ok. M voye dèyè glas la la. Dakò. E talè se yon ti fresko m te di frè m. Ou wè jan m di w la di, ay m anvi wè w, m anvi wè w fas a fas. Ou pa janm pap bay blag ou menm. Non, se pa blag, mwen serye. Se pa blag. Alò, mwen te anvi poze yon kesyon, m pa konn kòman w t ap pran sa. Pa egzanp, si ke ou ta, ou gen yon zanmi, bon zanmi w, epi li ta, ou ta, alò ou ta konnen ke li gen santiman pou ou. Men se zanmi w li ye, kòman w t ap pran sa? M pa t ap pran sa pou anyen non, m panse moun nan e zanmi w. Li ka gen santiman. Rejlin, yo, ti frechè a m pral pran yon fresko la papa paske solèy la cho anpil la. Ok, se zanmi w, l ap gen santiman pou ou, men m pa pale w de sa. Pa egzanp, zanmi ki renmen w epi li vle w pou mennaj li. Li vle m pou mennaj li epi li pa vle di m sa. Li pa vle di w sa. Ok. Pandansetan w ap di sa la, ban m tou ba w yon istwa. Te gen de moun ki te zanmi anpil. Yon fi, yon gason, yo te zanmi anpil. Men ou konnen, ti eleman te vin arive renmen tifi a. Li pè di l sa. Ou konn poukisa? Li pa t vle amitye yo kraze. Ou konn sa k te vin arive? Ti eleman rete, l soufri, l soufri, l soufri, li pa janm kòmsi di ti dam nan si l renmen l. Men gen yon aksidan ki vin rive eleman an. Li vin kòmsi sou dènye soupi l pou l mouri bagay sa yo. Epi lè ti dam nan vin kote l, li wè l kòmsi prèske mouri. Ti dam nan vin ap kriye pou fason l wè l. Epi e lè sa tou, ti eleman an chwazi avwe l santiman l te gen pou li. Ou konnen l vin twò ta. Paske ti eleman an ta pral mouri. Li vin arive mouri, yo vin kòmsi pa gentan ansanm. Ou konn ti dam nan kriye plis pou sa, paske ti eleman an pa gentan avwe l sa. Donk, sa vle di, apwopo de istwa ou sot rakonte m nan la, si pa egzanp, yon moun ta gen yon santiman pou yon lòt, li kapab di l sa alèz? Wi, alèz, li kapab di l sa. Avwe l sa? Wi. Waw. Kesland, bon m avwe yon verite la. Talè. Anpil wi sa. Alo? Wi, Yakim. Ki bò lakay la? Ok, ok, m ap vini. Dakò, m ap vini. Bon, plis m p ap ka rete non. Akim rele m la pou m al kote l. M a gentan pale w lòt lè. Dakò, pa gen pwoblèm. Ale. Man, w ap pran tou? Bon, m ap pran men depi w genyen. M ap mande. Ale Fresko. Mesye poko gen non mwen gen plas la. Men, mwen razou men, pandan m pral avwe fanm nan verite a misye rele men. Ah, ap tou bon wi men. Ah, shit. Ah, se pa jeu men. Yo frè. Yo frè. Sa rive. Mwen m ap rele a bòs la. E pa ou menm patizan. Mwen menm menm menm. Ou menm menm bezwen. Yon jè menm wi. Ban m di w bò, m tande w ap mache fè moun pou Ken. Si w pa t konn sa m ap di w sa jodi a tande frè. Wè Ken e zanmi m li ye tande. Wè ke nenpòt lè m ta tande pawòl sa nan bouch yon moun, e avè m w ap jwenn tande fwa sa. A vle di la ou menm, e ou menm Ken mete kòm bandi pou voye boule nan lari a? M kwè si Ken ta bezwen yon bandi, ou menm li t ap pran yon lestomak chèch tankou w, ou wè ou sanble yon moun ki ka ban presyon menm. Se di m di w sa pou tou chache aranje w frè. Ou ta tout pale anpil sa mesye. Tou chache aranje poutèt kiyès? Poutèt ou menm? Bon, e kòmanse m kòmanse pale, m poko fin pale non. Ebyen, w a di m pa di w sa w gen pou w regrèt tande. Wè, men, wè, men, men, Mesye pou kal diskisyon sa. Kite m, kite m, kite m kolonn. Ou mèt kite m. Kolonn poze w, ou mèt kite m. Wè, menm bòs la. Ou mèt kite m, wè. Sèvis pou ta rann mwen ki gò mache a misye tande. Ki nenpòt lè m ta kwaze a misye a de kolonn, wè. Bon, wè misye gen chans pou l ap wè m si l ap fè tout bri sa. M kwaze l ansanm avè w, wè si w pa t ansanm avè l la, wè m te gentan fè dlo kò l byen kò l la. Yo pa respekte moun non men, nèg Ayiti blòdè zòn nan ye, men lè w ap mache sal non nan. Ou fè m ri menn. E poze w tande frè. Menm bòs la, m kòmanse met sou menn. Li poko ka konprann mwen, m ap fè l konprann tout bagay. Ret poze w frè. Ret poze m. Wè franchman ou gen pou regrèt. Jamè ke jamè. Menm frape lestomak mwen. Lestomak kè tankou. Gade m, wè, wè, men. Se sa. Men mwen sèvis kolonn, pa mache a misye ankò tande. Pa mache a misye tande, paske nenpòt lè, lè m ap kwaze a misye a, m ap konn kwaze w pou kò tande. Yo men, wè, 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 Yeah, ok, pa gen pwoblèm. M ap chèch. Al pou mòn. Ti vakabon la, cheri, k ap pede mache sa. Ou menm ki vakabon, monchè. Ti vakabon k ap pede mache sa yon moun nan zòn nan, pa respekte moun. Al pou wòk. E poze w. E poze m pou dat kèt. Pou dat ou menm. Ap fè w kat tè zòtèy ou depi ou pa poze nan bagay sa tande. E tonnè kraze m depi ou pa poze m ap fè w kat tè zòtèy pou mwen tande. Kite l, ou mèt kite misye. E jou lanmò w ki rive. Ok. Oh, snap. Kòman? Anfòm, e ou? Oh, ou serye? Oh, poukisa menm? M pa t atann a sa. Men kòman? Ou pa raple w si m te di w N ap pale pi souvan. Men m pa ba w adrès mwen, ke se ba w adrès mwen. Men kòman, antanke smart man, mennen envestigasyon pou m konnen ki kote w abite. Tèt chaje. Men sa pa fè m kontan. Sa pa fè w byen? Non. Men kanmenm, oblije. Bon, m vin lakay ou, ou pa menm di m antre menm. Mwen prèske te gentan ba w yon. Ann antre. Byensi. Bon, ou te bezwen konn kay la, men kay la. M ka alèz. Bon, talè, m pral pran chèz pou ou. Ok. Ni wè kot bagay sa ap mennen w menn. Oh oh. Gade misye menn. Bon, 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 bon. Nou ap pran nan cho. Se mwen k ap pran nan cho a. Sèl mwen menn. Hey, m pa pale pawòl sa menn. Lè m fin konfime bòs la li fin konnen m menn. Misye ka menm mouri menn. Kounya la gade pi diskisyon al fè a nèg la. Oh. Gade pi diskisyon al fè a nèg la men nèg la ap menase w. W ap pran nan cho. Misye, ou wè nèg sa fanm ki ka ban m kou. Ah, wa di m te di w ap pran nan cho. Bon, m poko janm fin pale non. Bon, m poko byen esplike bòs la bagay la. Byen esplike l, ok. Se sa m pa avè w non mwen menm. Mwen Wi, m pa avè w. M benyen moun avè m. Ok. Pa gen pwoblèm non. Pa gen moun avè m non. Lè sa m pa avè w frè. Ok. Bon, kanmenm, ou ka eskize m menn. Bon. Pou m byen di w, sa tèlman pa fè m byen ditou non, paske ou te sipoze tann e mwen pou ba w adrès mwen. Men kanmenm, si mwen tann e mwen ki pou ban m adrès ou, petèt ou te gen dwa pa janm ban mwen. Sa k di w sa? Bon, pa gen anyen ki di m sa non, m just panse l konsa. M fè erè? Ou gentan fè l, ou fè l nèt. Bon, rezon prensipal la, m te just bezwen konfime èske lè w te rete egzak. M pa prete non. N ap pale. Ou pa fè ti rete toujou, kòmsi yon vizit doktè? Non, m te just bezwen vin konfime, se jan m di w lan. Kounye w konfime? Yeah, m panse. M ap wè w ankò, m pwomèt ou sa. Ebyen ok. M swete sa pa deranje w, nenpòt lè m mèt avèti w pa avèti w ou non pa. Bon. Sa p ap deranje w. M pa kwè non. Men sèlman, make w ap pi bèl de jou an jou. M pa okipe w, chak jou wè m on sèl pawòl. Mèsi, m fè ti bou. Yon lòt fwa, tande byen. Dakò. Ok. Al mete w deyò. Dakò. Ah, kè sa te deranje m. Oh, ma chérie Nadine, comment tu vas? Moi, je vais bien. Et je suis au travail. Ya, nou pale plus tard. Bye. Kèt mèsi. Fò m kreye yon estrateji jodi a pou m gade kijan de moun pa ka vanse. Fò m fè sa wi. Paske si nèg ap travay lakay mwen, li gen lontan l ap travay, fò m kreye yon fason pou m konn ki tip de moun misye ye. Èske misye pa yon moun ki gen vis lakay li, se pa yon moun ki gen mès. Men kòm gen kamera nan kay la la, m ap kreye yon estrateji kanmenm, m ap eseye met kòb sa atè a la pou m wè si misye ap pran l a si l pap pran l. Paske gen kamera nan kay la, l pap gen kontwòl mwen, l pap gen kontwòl sa k ap fèt la. Ok! La, li pa konnen la, depi l vini la l pran l, m al kontwole l anndan kanmenm pou m wè sa k ap pase. Bonjou patwon. Kòman nèg ye? Ou e ba nou, n ap frape la. Anfòm? Tout bagay anfòm wi. Mwen nèg ap frape la. Ah, oblije. Monchè m prese la, m pap gentan, m pap gentan gad tout bagay yo non, sèlman ban m premye done a. Ah wi, m pa t panse se koulè w t ap vini, m te gen kèk ti preparasyon pou nou. Monchè, m gen yon kote m pral la e. Sa se dosye w te ban m prepare. Ok, mèsi. M pa prete non papa paske fòk mwen ale kounya bagay enpòtan m pral regle. Monchè Kense, mwen ap byen mache wi. Wi bòs la, e konsa wi. Ye ok. La, li pa nan rès parèt la m gen kontwòl li. Nenpòt jan la, depi l parèt sèlman la, m bon sou li. Kamera m prete sou li kòrèkteman, l pap gen kontwòl anyen. Papa, deblozay pete. Ok, wè, wè, wè. Wè misye. Byen gen kontwòl ou la frè. Eske kòb sa, eske patwon an wè kòb sa? Al wè kontwole l kontwole kòb la l tonbe pa menm wè l. E nèg ki gen anpil kòb, m ap m ap pran nou. Tonnè kraze m wè. Patwon, m ap m ap li pa kwè. Misye pa kwè. Monchè, m ta pran l. M ap pran w. M ap zafè m zafè m nan cho m ap pran w. Deja kraze deja. M ap pran l. M ap pran l. Jan m pa gen yon goud la mesye. Patwon! Patwon! Alòs. Patwon. Sa k ap fèt? Ah, m al kote, m al kote moun nan m pa wè l non. Kote moun ou te voye m nan misye genlè sòti. M pa wè misye non. Epi w pran tout tan sa pa Dorans menm. Ah men sa w konnen k pase. M yo te vin fè yon ti ret tann misye. M te rete ap tann misye kounya la m pa wè l. Kounya la mwen m deplase m te kanpe ap tann li. M pa wè misye non. Mesi ba Dorans. Wi. Al gen la wi. Ah men nou la wi. M fè yon ti chita. Monchè jan m di w lan, fòk mwen file la, prese. Ok, m a gentan gad lòt bagay yo. Ok, ok. M ap rele w lontan la, m pa, kote w te, anndan w te ye la? Anndan m te ye la papa. Sa w t ap chache, sa w t ap fè la? Monchè men, yon bagay m gen la men, m t ap met kontwòl sou li, m ap chache la, m pa ka wè l non papa. An, kle machin ou pèdi? Pa kle machin ba non lans monchè. On kòb m gen nan menm la, m pa konn kote m met kòb la, m chache kòb la m pa ka wè kòb la non papa. Anndan nan chanm nan, nan chanm nan ou pa wè l? Ah m gade nan chanm nan, m gade tout kote la men m pa wè kòb la non papa. Han, ah mwen m kòm m pa t ka non. Ou te gentan voye m, ou te gentan voye m al kot moun nan pou ou, kounya la, m lè vin di w m pa t la tou. Ou pa chache l anndan, ou chache l anndan ou pa wè l? Non pa nan, m gentan chache deja, paske e nou 2 t nan kay la la, ou wè e nou 2 a t la. Ay m gentan konnen otomatikman si m voye w mwen kounye w vini sa ka rive m gen dwa gon bagay ki tonbe anndan la ou gen dwa jwenn li ou pa konnen si m lage l yon kote anndan li ka pran mwen men. M fè m fè m fè vini m fè vini ou wè ou wè ta gentan tonbe la li pa li pa tonbe la si li ta tonbe la m pa ta ka pa wè l. Anndan se la l tonbe monchè. Anndan la l tonbe pa non. Pa konn ki bò m mete l la men m gen youn nan kote yo mete l anndan kay la la men m pa wè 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 kòb la. Genlè Mesye! Ou pa konn sa. Kòb la ou genlè pa konn kote ou lage l ba tou. Ou pa nan rans monchè. Bon e granmoun mwen ye. E sa m ta pral di w. Pa fè sa monchè. E granmoun mwen ye. Depi wè m di w yon bagay. E nan anndan kay la la kòb la tonbe. M pa wè kibò kòb la tonbe. Anben patwon si kòb la tonbe, li kòb la pa tonbe la non. Se pou sa genlè anndan kay la kòb la tonbe. Anndan chanm kote w te a kòb la tonbe. Non non. Ay si l ta tonbe la. Bon patwon, maten an la m fè travay la. M retire tout bagay la. Bon, gade jan la byen bèl. Bon, kounye a si yon kòb ta tonbe la, nou pa t ap wè l? Ah nan, se mwen avè w ki nan kay la. Paske pa gen lòt moun ki te vin kote m anndan an. Si te gen lòt moun ki te vin kote m anndan, m te ka fè dout, m te ka di w pakèt bagay, men e ou k vin la pa nan rans. E ou k vin la, lè w rele m nan la, m byen etone. E la m ap chache anndan la, m ap chache kote kòb la tonbe, men m panse e ou jwenn kòb la kanmenm. Se nan mwen li ye pa nan rans, fò w pale avè m, fò w di m wi menn. Mwen menm? Wi. Oh, padon. Kòb la pa nan menm, padon. Kòb la pa nan menm pou m ta pran tout tan sa m pa ta gentan di w kòb la nan menm. Oh, mezanmi, mwen m pa moun konn panse m nan. M pa moun konsa. Li pa nan w. Kòb la, oh, pa padon, kè m mande moun ye si m konnen manman m ap fè ye, oh Letènèl. Men se solèy wouj anwo, li leve anba padon. Mwen m te ka fè nenpòt pil sèman, kòb la pa nan menm non. Ah, ou di pa nan w pa nan w. Oh, bon, ah, pa pa menm, pa akizasyon mesye. N ap wè sa. Hein? Kòb mwen m pa ka pèdi. Si anndan kay la yon kòb tonbe anndan kay la, m pa ka pèdi. Si e kadyak ou pa lwen mèt al kadyak. Bon mwen menm kòb la pa nan menm. Ou wè sa? Kamera sa. Wi. Ou wè l byen? Wi, ti bagay nwa sa? Wi. E li, e li, e avè l pou tout sa k ap fèt anndan kay la. Kisa ou di padon? A e wè depi menm nan lakou yon moun antre la m gentan gen kontwòl li. M pa bezwen l pou mwen ankò. E vre? Wi. An. An men li bon tou, li bon. Li bon? Wi. Ok. E pandan sa gen lòt moun ki pran kòb la anndan yo pran kòb. Oh, mwen menm padon. Wi, padon. Oh, padon, padon, mande, mande padon, si konnen padon. Padon. Te ka fè nenpòt sa, padon. Pa fè m sa, pa fè m sa, pa m met ajenou. M t ap kontwole w pa nan rans. Tout lè w pran lajan m ap kontwole w. Mwen menm wi. Wi, pa nan rans monchè. W ap ap koupe devan m la, m wè w nan pran kòb la. M te ka sèmante la wi. Sa e kamera li ye, gade byen pou wè, e li ki kamera. M t ap gade w anndan nan chanm nan. M t ap gade w byen. Depi Pa nan rans, kòb la sou ou la pa nan rans. Pou mwen pa tonnè, tonnè kraze misye pou sa pa non mèt. Pa nan rans, kòb la sou ou, ban m sou ou. Mwen menm kòb men pa nan pòch mwen. Pa nan rans, fè m sa. Men, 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 men. Bon, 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 w ap plede, w ap plede, se pa pou w. Ou mèt kriye, ou mèt kriye. Ou mèt kriye, ou mèt kriye.